Di gede, men nou la dje. Di gede vio, alo masafoula. Alo masafoula gede. Ti gede, alo masafoula. Ti gede vio, alo masafoula. Alo masafoula gede. Nou di bon saka pou tout moun, nou di bonjou, bonswa pou tout moun k ap swiv nou atravè chanèl Danti Lakay. Nou prezante ekskiz nou atravè abòne nou yo, atravè youtubè nou yo, piske nou konnen nou gen bon kèk jou, bon kèk jou nou pa fè emisyon sou paj la, nou pa lage videyo, men malerezman, se kèk ti pwoblèm, bon, lè nou di ti pwoblèm lan, se pa rapò sa ke nou gen kòm aktivite. Men nou espere ke nou anfòm, nou toujou swiv chanèl la, nou toujou ap pataje e chak videyo ke nou lage, chak sa ke nou lage ki gen a wè avèk chanèl la, nou pataje yo pou travay la rive pi lwen. N ap toujou mande w kontinye abòne, kontinye pataje, kontinye like videyo yo, yon fason pou kapab ede nou rive pi lwen. Mèsi a tout moun ki toujou ap ankouraje m pou chanèl la, mèsi. Espesyalman li konn kiyès deja, mwen pa ta menm bezwen di non l. E moun ki toujou ap ankouraje m yo, mèsi bokou. Mèsi a tout ougan, tout manbo, tout sèvitè lwa. Mèsi a pè espirityèl mwen, mesye Kouzen Altidò. Mèsi a Anperè Menmen. Mèsi a gwoup koral Rasin Myèl Wouj. Mèsi a chak grenn moun ki konprann travay la. Mèsi egalman a Meme Enòk, Lakou 121 Nasyon. Mèsi a tout moun ki fè pati de lakou sila. E nou salye tout moun ki toujou la avèk nou, ki pa janm rate. Mèsi tout moun ki kontinye ap gade videyo nou yo. Sa fè nou plezi. Mèsi a mennaj mwen egalman. Ok, mèsi a mennaj mwen ki toujou ap sipòte chanèl la, ki toujou ap sipòte m tou. Pafwa, e pafwa si nou wè m fè emisyon, se li. Paske mwen m gen de pafwa m pa sou fè emisyon. Men li toujou ap bouste m, li toujou gon jan li fè bagay yo, li toujou gon jan ke l pale pou chanèl la kontinye ap bouje. Mèsi bokou, se tout yon plezi pou m kapab salye nou. Jodi a, nou pral fè yon ti pale de, nou pral fè yon ti pale de Gede. Nou pral fè yon ti pale de Gede. C'est sûr que jodi a se 26 ou di mwens 27, je crois. Bon, m pa raple m. Men ant, wi, ant youn nan dat sa yo, 26 ou di mwens 27. N ap avanse nan peryòd Gede. Ebyen, jodi a, nou pral fè yon ti pale avè w de mò. E n ap fè yon ti pale avè w de Gede. Paske jodi a, ou pa ka vodouyizan pou ap di laissez les morts ensevelir les morts. Sa pa fèt nan vodou. E youn nan lòt bagay nou vle pou konnen tou, E Shelanda, merci beaucoup. Nou vle pou konnen ke yo kreye yon fason pou kapab detwi sa ke nou gen kòm tradisyon e kòm orijinalite dansestral. Sa li klè. Men nou pa dwe enkyete nou, ou menm k ap fè yon bon vodou, ou menm k ap fè vodou serye, vodou danti, vodou bitasyon, vodou demanbre, pa gen bagay konsa. Sa k pase? Lè nou pale de fèt Gede, nou pale de ansyen, ansyen, ansyen nanm. Ansyen nanm ki ki reglemante, ansyen nanm ki gen yon nivo, paske tout mò pa ka gede. E pou gede tou, fò n konnen sa, pou gede, Fò ke ou mò, fò ke ou pran vrè mò. Depi ou pa pran vrè mò, ou pap ka Gede. Paske si se touye yo touye w, ou pap ka Gede. Lè w ap pral Gede, w ap pran anpil tan. Paske fò se, le pli, fò se kò a, ok, fò se vi pou ki kite kò a, lè sa, W ap wè moun sa, li gen etap, li gen dimansyon, l ap atan, l ap pran, l ap atenn, ebyen l ap vin Gede. Paske moun yo, penga moun yo panse Gede se yon bagay konsa konsa. E chak fanmi ki egziste gen Gede ladan. Kòman le pli souvan moun yo vin Gede, w ap wè se moun yo te konn fè mès pou yo. Se pa mès anndan legliz. Ok, se moun yo te konn fè seremoni mò pou yo. Ou fè seremoni mò, paske chak mwa novanm gen moun ki konn fè seremoni mò pou fanmi a yo. M pa pral di mès Gede. Paske anndan vodou pa gen legliz. M pa pral di mès. M tande moun yo ap di yo fè mès dè mò. Pa gen kesyon mès. Se katolik ki vin avè bay kesyon mès la. Sa fò n etire l nan tèt nou. E gon bagay pou n konnen, si n pa t konnen n ap tou aprann li sou chanèl la. Tout kote ki gen, tout kote nou wè ki gen legliz katolik, se mò yo te konn tere la sèlman. Yo vin ap redui yo kapasite yo, ò lè se lè mò anseveli lè mò, se pa vre. Se mansonj ke l ye. Men, yo menm tout, depi se kote, depi se kote ou yon legliz katolik. Se sou mò legliz katolik la konstwi. Ok? Tout kote ki gen legliz katolik, depi se kote, keseswa Sentàn, Senjak, keseswa Senpyè, Senpòl, Senjan, tout kote nou wè ki gon legliz katolik, se mò ki konn tere la. Ok? Se mò ki konn tere la. E se youn nan rezon ki fè ke pa okipe moun k ap di w pa fete fèt Gebewo. Pa okipe moun k ap di w pa jete kafe pou mò ansestralite w. Pa janm fè sa. Jete kafe pou tout moun ou konnen ki travèse nan bitasyon e ki pou moun ou konnen ki pa travèse. Jete pou sa ou konnen, ni pou sa ke ou pa t konnen. Paske depi l gentan travèse, li gon etap li rive, se mò li ye, se gede li ye. Se youn nan rezon ki fè ke, jodi a, n ap avanse nan peryòd gede, pa okipe moun k ap di w lè se lè mò anseveli lè mò. Paske fèt gede, Tout le mond se gede. Petèt ke nou pa fete yo sou menm fòm avèk peyi Dayiti. Lòt peyi yo ka pa fete l sou menm fòm. Paske san gede, pa gen lavi. San gede pa gen lavi. Paske se sa k fè li se dènye espas. Simityè se dènye espas. Ok, simityè se dènye espas. Lòske se dènye espas, obligatwaman, fò w pase la. Ou pa ka pa pase la. E se youn nan rezon ki fè ke se pase de lanmò a lavi, pase de lavi a lanmò. Paske lè w fin pase nan lanmò, w ap pral viv ankò. W ap pral viv nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt angle. E se konsa tou, ou kapab reviv nan yon lòt kontinan. Pa enkanasyon. Men jodi a, moun nan fè w konprann se lè se lè mò anseveli lè mò. Sou pretèks ke mò pa gen kenn pouvwa. E mò pa gen pouvwa, yo ka voye nan dèyè moun, y al touye moun nan. Paske gon seri de bagay legliz katolik ap fè nou inyore, gen yon ansanm de choz ki tèlman enpòtan pou nou ta va gade, men nou inyore tèt nou. E fwi inyorans la, nou peye chè. Nou tèlman peye chè, ebyen sa pèmèt ke nou viktim de sa de jenerasyon an jenerasyon. Paske gede a pral rive la, Moun ki abitye, moun ki konnen mò ki travèse nan fanmi a yo, keseswa aletranje, nasyonal tankou entènasyonal, prepare pou fè yon ti selebrasyon Gede pou moun ou konnen ki travèse nan mò a. Nan fèt mò a, pou moun ou, fèt mò yo, pou moun ou konnen ki travèse. Ebyen, ou kapab jete kafe pou yo. Si w te konn youn nan non moun nan, ebyen w ap pale avèk moun sa, epi pou y akonpanye avèk lòt moun ki te mouri ansanm avèk ki nan fanmiy lan, ou jete kafe pou yo. Paske pa gen lavi san Gede. Pa gen lavi san Gede e p ap gen lavi san Gede. Di pran yo Gede pran yo, pran yo Gede pran yo. Pran yo Gede pran yo, m pa wè m inosan o Gede, wi papa. M angaje wi m pa wè m inosan e wi wi. Di Gede, Gede nou va vouz wi Gede. Gede di piz lakwa wi Gede pa wè lè a rive Gede, Gede pa wè lè a rive. Mazaka wi pa wè lè a rive. Mazonbi lakwa pa wè lè a rive. Ti pis lakwa nou rive. Na pral pran pran piman. Ti pis lakwa nou rive. Na pral manje piman o gede lè a rive. Na pral wi gede lè a rive. Na prale nan piman gede lè a rive. Na prale nan piman. Sa vle di, pa gen anyen ki fèt nan mond lan san mò, e san gede. Pou ki pyès moun k ap di w mò pa gen kenn enpòtans, gede pa gen kenn enpòtans. Ok? Nou di ayibobo, ayibobo pou tout moun. Nou espere ke ou kontinye pataje videyo nou yo, ou kontinye tande sa ke nou di yo. Ou mèt poze kesyon nan kòmantè, n ap reponn ou. Ok? Pa bliye, ou menm ki fè HP Louri tou, HP Louri, sik, ou kapab kontakte nou nan 43 32 61 86. Ok, pou gerizon. Alò, se sa, nou t ap fè yon ti pale tou piti de Gede, men n ap vin avè yon emisyon sou Gede an laj pou ou.